Sa a se dènye pwodui a. Mwen mete yon ti lwil doliv epi mwen mete li pou li kapab fè yon ti fri. E ou ka wè men garlic, lay ki te bouyi ladan an. M renmen cilantro. Si w vle, ou ka kite cilantro a ladan, oubyen ou ka kite cilantro a deyò. Epi, mwen gen yon ti garlic ke mwen gentan koupe, se 2 clove, 2 bagay lay ke mwen koupe. So, kon l prèske bon, mwen pral mete lay la ladan pou l ka ba l flavor a. And then, si manke yon ti sèl tou, m ap mete yon ti sèl ladan. Ou genyen plizyè opsyon. Ou pa bezwen fri li si ou pa vle, ou ka mete l nan salad. So, mwen, lè l prèske fini, m ap mete ti garlic la ladan pou li ka ba li gou a. Epi, mwen m manje anpil garlic, fò m di w sa, so, li depan de sa ou renmen. Mwen mete l sou high pou li fri a, paske mwen menm, m vle l fini vit, epi l te gentan bouyi deja.